Esta semana en Eric on TV Show la cosa se pone buena, pero buenísima, con nuestro invitado. Ederson Claude, Young Ced. M vin isit a 6 an, men m te fè yon ti tan an Ayiti, manman m te depòte m, e sa k rele depòte a. Nou te gen gwoup de dans nou bò isit ki te rele High Level Dance. Okontrè, se sa n te konn fè, se nan kanal televizyon n te konn al nan konpetisyon. Men jan m toujou di moun yo, e pa mizik ki priyorite m. Monchè, m p ap ba w manti, fim ki te ban m plis lajan epi m te travay mwens ladan l, se yon fim ki te rele Duarte, Gloria y Pasión. Pòm nan k mete m nan tout peche sa yo, fè m pa janm ka, m pa ka clean man devan kreyatè a. Paske m pa yon nèg ki mechan, m pa yon nèg ki konn nan kont. E m se yon nèg ki difisil tou pou m mande padon. M se yon nèg ki trè rankine. Ya saben, sintonízanos por Facebook y YouTube Live, Telecanal 28, Exitovision, Telecable Dominicano, Viva Live TV y otras plataformas numéricas. Eric on TV Show, the best is still yet to come.